Mwen te la mesye, m sot anba ya. M pa wè anwo, m pa wè anba. Mwen nan ti jaden an la, nèg la chita bare dlo a. Pa jwenn li. E tandiske, ou gen de pitit fi ou fè ledikasyon ay. Pou voye l aprann, y al nan inivèsite. Epi gade la, mwen di la, mwen fè se yon ti sipriz la, se pa fo ti fi a pou li a. Cheri? Madanm Blanc! Cheri. Oh, se madanm. Se pou se ta mwen ti fi pou gade kote ti pechè sa, hein? Bon, m leve nan kay la, anyen m pa fè. Pou figi m pa mare. Ah, cheri. Ou konnen mare ou pa renmen, m pa renmen lè chita konsa. M pa renmen sa. Ah, ah. Tale, tale, cheri, sa pou mwen chita ou frèt konsa, hein? Bon, depi maten ou pati, mwen chita nan kay la, m p ap fè anyen. M chita, m ap panse avè peyi a, jan peyi a ap malmennen nou. E sitou nou gen de timoun n ap leve. Ou konnen fò w panse. Ah, lè m ap gade sitiyasyon peyi sa ya, bagay yo difisil wi. Bagay yo difisil. Se pa sèl difisil yo difisil non. Se yon bagay tèt chaje. Ou nan yon peyi, ou pa jwenn sa anyen pou fè. Chita la, ou leve, w ap gad timoun yo nan kay la, ou pa ka di yo B, ou pa ka di yo C. M pa santi m byen, m pa santi m alèz menm ditou. Paske m nan yon kay, m ap viv prèske, m mèt te ka di, bon. Anfen. Yaka cheri, se malere nou ye, n ap toujou ret malere. Malere pa chik, n ap reziye nou. Lè nou anba foyè, a sa nou genyen n ap viv pou nou ka fè ledikasyon timoun yo. Menm si sa cheri, mwen pa renmen pou ou tris konsa, hein, m pa dakò sa. Lavi a k mande l, bebe. Lavi a k mande l. Antoulèka cheri a, m pral fè kè w kontan, fon ti bizou, m pral ba w bèl ti sipriz la, hein. Kounye a la, jan m chita la, ou pral ban m sipriz la. Ah, ah. Sa vle di la, piske la, nou gen pwoblèm, nou malere, sa vle di la, kè w pa two kontan. Ou konnen depi lontan, mari w se on jèn jan, se on bon jèn jan, ou konn sa trè byen, hein. Cheri, cheri, wè la, m pral fè w bèl ti sipriz la. E vre, bebe? Fon ti bizou la, fon ti bizou. Ki sipriz li ye la? On kabwa? Kisa l ye la? Sa m konn ap gad nan televizyon yo? Ay, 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 cheri, tande, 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 tande. Ou fè kè m bat fò, wi. Fèmen zye w. Wi, m antouka, m ap fèmen zye m. Fèmen, fèmen, fèmen. Ah, fèmen, cheri. Sa m di w fèmen zye w. Mami cheri, ouvè zye w pou wè non, hein? Oh, cheri! Woy, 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 fè m renmen mari m nan. M pa ka pa renmen mari m nan. Li ban m love anpil. Li n ap viv nan yon peyi. Peyi a pa itil nou anyen. Men m renmen mari m. Sa gen cheri? Vin chita, vin chita, vin chita. Chita? Chita, bebe. Tale, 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 tale. Ki mal chita la, hein? W ap chita sou mwen? Wi, ay, ay. Vin chita. Ay. Ok, chita, chita, chita. Ok, ok, ok. Men chita, non, cheri, chita, chita. Men ni, wè, cheri. Se pou gad sa. Men si wè nou, ah, tande, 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 ah, wè, ah, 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 gade, oh. Wè, cheri, se pou gad sa. Menm si wè ke nou malere, men nou pa dwe pou nou ap rete gade tout jounen pou nou byen manje. Paske nou gen timoun, n ap leve. Se sa l ye cheri, paske nou pa ka leve chita pou n ap fache tout lasent jounen. Li pa bon ditou cheri. Sa k fè mwen, moun lan, depi m fache ou mete tristès nan kè m. Ou mete lajwa nan kè m. Tande, wè, wè, wè ki bagay. Depi dat ya, ya, m vin la, m di ti non. Pou l leve, pou l Wè, wè, wè. M gen mwen ti bebe, nou kraze kay, nou kraze kay. Ti Pino sa pa itil moun anyen nan kay la non cheri. Wè, wè, yè swa l fin bagay. La ye moute kabann nan, li pise. Li fin mete m nan pyès, nan pyès kote l pise a. Ebyen ni ou pap bat li, ou pap bat li, si w te konn ap bat li, li pa t ap janm ka fè w sa. M kontan lè m wè nou konsa wi. Sa w genyen Ti Pino? M pa genyen non. Ou pa genyen non epi matant, menm vini ou pa ka vini pou salye moun. Kote w te ye la? Nou te dòmi nan menm kabann ansanm avè w? M t ap dòmi. Ou t ap dòmi? Wi. Tonton, e, ou di Lidia di konsa, e, pou w al dè kòb la nan men l pita. Ti Pino mayo, mayo. Ti Pino mayo. Ti Pino mayo. Tonton, m la. Sa w gen rete lou konsa, ou te pa janm nan kay la. Ou pa tande mwen, Ti Pino? Ti Pino, ou pa tande? Kay, chita, chita, Ti Pino mayo. Ti Pino, kote Ti Pino? Yeah. Ti Pino, mwen mayo. Ou pa Ti Pino. Men pi pou tonbe, cheri. Ti Pino mayo. Milèt Vera m mete, Milèt Vera. Avanse, avanse, avanse. Men tonton, m mete la, tonton. Tonton, talè, tonton. Talè, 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 Ti Pino. Sèl dezòd ou pwòp nan kay sa. Mezanmi. E sa m ap pale w la, Ti Pino sa twò pès nan kay la. Ou wè kòman l bon so. Sa ki prese yo mèt pran je m la. Lè Ginen an mache, yo pa devan. Ginen an mache, yo pa devan. Sa ki prese yo mèt pran je m la, m ap gade. Pran pou mwen, pitit la, pran pou mwen, pitit la. Ok, mouche. Mache, yo pa devan. Ginen an mache, yo pa devan. Sa ki rete, yo pa devan. Ginen an mache, yo pa devan. Ginen an mache, yo pa devan. Sa ki prese, yo mèt pran devan. Je m la. Ginen an mache. Oh, gason. Yes. Ginen an mache, yo pa devan. Ki rete, yo mèt pran devan. Je m la. Ginen an mache, yo pa devan. Ginen an mache, yo pa devan. Sa ki prese, yo mèt pran devan. Je m la. Rejyonè. Oh. Ala msye onè, oh, pèsòn pa rete. Onè, Mwen di onè, o, onè. Ala manman di onè, o, onè. Ala m di onè. Woy! Ay! Sèl fanm, lè ti nonm. Kèt mesye, gad jan bò isi a gon bon ti frechè ladann mesye. Epi dat sa a matant mwen pa t fè m vin pase vakans avè l men. Fò m ta kontwole pou m wè nan zòn nan si pa gen bèl timoun paske nèg e ti jènjan nèg ye. E fò m gade pou m wè si m pap gen nèg menm pou m fè alye nan zòn nan. Ban m fon deplase. E sa m konnen. Nou pa bay moun manje nan lakou nou pou granmesi. Wi, papa. Chwal la pral lwen, li gen kèk misyon li pral mete lòd bò. Ok. Sa vle di, pakou yo ap anpil. Ok. Hey! Ras. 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 Ouh, bèl fanm. Mèsi, papa. Lakou a. Wi, papa. Pa kite moun moute sou fwetèy mwen nenpòt jan, non. Ok. Mwen ap gen dezòd, wi. Mwen ap gen dezòd, wi. Enben, papa, se ou menm ki mèt la. Bloke dezòd yo. Ou konn depi w kite m la, m ap fè tout sa w ban m fè. Bèl fanm, m wè w kapab. Wi, papa. Ou konnen. E se ou menm ki ban m pasaj pou m fè. Byen si, bèl fanm. Yes. Wi, papa. E, bèl fanm. Klètil, papa. Ou wè balèn sa? Wi, papa. M ap kite l. Wi, papa. Pou ou. Wi. M gen pou m vini aprè 1 an. Ok, papa. Sa vle di, pakou yo ap long anpil. Ok, papa. Bèl fanm. Klètil, papa. Ou pa di m kòman pou m limen non, papa. Si te nan gaz la oubyen si te nan bawon pou m al limen. Pitit fi m. Ok. Ou wè gad la? Wi, papa. Manyen gad la. Wi. Lakou a e pa w. Wi, papa. M prale, m p ap rete. Tande sa m di w. Wi. Pa manyen anyen san e pa bezwen bezwen. Wi, m ap aplike tout prensip yo. Lè w angaje, moute sou fetèy mwen. Wi. Lè yon moun fè derespektan avè w. Wi. Manyen sa. Ok, papa. M p ap rete non. Wi, men ban m tou pou m limen nan byen, papa. Pou m ka siveye lakou a pi byen. Jou mèkredi, jou samdi. Ok, papa. M pa rete non. Dakò, papa. Epi, papa, ban m de lago pou ka ale. Pa salye lòt moun yo pou mwen. Oh, nan pre fanm. Manbo. Sa lwa a di? Lwa a di m konsa, ou pa pou lè w pral nan misyon, ou pral met lòt nan dezòd. Li kite balèn sa pou mwen, pou m limen l, paske lwa ap gen dezòd. M ap limen l nan kat la jou mèkredi, jou samdi. Li kite m pou m met lòd nan bitasyon an. Se sa l di. Nan pre fanm. Mèsi, manman. E kwè lwa a gentan pale w, se sa l ye, pa vre? Wi, manman. Ou wè la kòman m sèvi, pa vre? Wi. Ou wè kòman m vire, ou wè kòman m tounen. Wi. Ou wè m gen plizyè moun nan lakou a, se ou menm mwen bay jere tout afè m. Wi. E lwa tou se ou l bay jere. Wi. Sa vle di, demen si Dye ve, m ap pati. Bon, m poko konn si aswè a menm si m p ap pran vòl. Paske travay yo anpil. Wi. E tout bagay nan men. Wi. M ap jere tout bagay, lè w tounen, pou m ba w tout sa k pase. Paske lwa di m w ap tounen apre 1 an. Egzakteman, bèl fanm. M renmen w nèt. Ok, manman. Ebyen, m p ap rete non. Ah, ben ok, manbo. Santi m fatige. Wi, al pran kouche m ka prepare w. Ok. Ranmase sa yo pou mwen. Ebyen ok, manbo. Dakò. Ouf. M di Richard, depi se yon bagay ki pase, m pral met lòd nan dezòd. Sa lwa di m fè a, se li m ap fè. O non de papa Loko, lakou a sou kontwòl, lakou a nan men m kounya, papa. M pral depoze sa yo pou lè manbo a soti, pou m ka bay kontwòl la. Ouf! Gadon fatig, travay, fatig. M gentan fon apiye la. Wi, rantre moun nan. Manman, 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 manman. W apèn Oh! Zanmi kòmè, fatig, fatig. Kòman ye la, manman? Zanmi nou la, nou la, n ap lite. Ki bò vok men nou la? Ah, pase m pa pase ou sèl. Dat m pa wè w. Nan riyèl la. Ah, konnen. Ou menm bon, ou menm ou pa gen tan. Non, m pa gen tan vre, m ta pase wè w. Pase m ap pase la, epi m di konsa m pa ka pa rantre lakay ou. Bon, m panse m pa t ap di nou la. Ou sa pase ou vin bonè konsa. Konnen l fè move tan, fò n gentan vini. Oh, vrèman vre, wi, lapli ap tonbe. Bon, sa fè byen, kòman fanmi yo ye, kòman travay la ye? Bon, nou la, nou la, fanmi yo anfòm, wi. Ok. Pandan w pale de travay la, pitit, ou ka vin la ou wè m on ti jan pal, figi a. Apèn m ta pral monte pa la. Apèn m ta pral monte pa la, paske m wè figi w fennen, mwen m pa t konn wè w konsa. Sa k pase ou tris konsa? Mezanmi pitit, te kwè se yon mesye ki t ap touye m nan travay la. Kòman sa t ap touye w? On mò m manke responsab, pitit. Se ou nan responsab la, pitit. Pa grav? Sa k pase menm? Te kwè se yon mesye k vin, li akonpanye de 4 timoun vin lopital. Mesye di m timoun yo se pou li. M panse se tès li mennen yo vin fè. Non, se akonpanye yo akonpanye l paske li se papa yo, li pa ka kite yo lakay. Men lè omwen li te ka kite nan men fanmi, fanmi li. Depi l di li genlè pa gen moun. E la l di a. Mesye a vini, li di m timoun yo se pou li. Men mwen menm m ka fè tès pou mesye, m reyalize ke l steril depi lè l fèt. Kidonk li pa ka fè pitit. Kòman sa? Kòman l steril li pa ka fè pitit la? Sa miss la di la? Li gen 4 timoun li di wi. 4 timoun. Ankò. 4 bèl timoun. E pou di l steril ankò? Pitit li steril. Egzamen an revele ke l steril. Li pa ka fè timoun. Non, se pou te tcheke machin nan ankò. Moun nan pa ka gen 4 timoun lè fini pou, oh, kòman l steril la? Machin nan pa p ban m manti. E li di m konsa byen lontan, lè l te jèn gason, li te soufri pyè nan ren. Kounye a, lè l di m sa, m al fè lòt tès pou li pou m wè ki sa k pase. Li steril. M reyalize l steril. Jezi, ah, mwen menm se. Kounye a m ap ba w pawòl, yon zen konsa, se ri w ap ri. Non, non, sa fò m ri. Ou pa gen lapenn pou mwen ki ta pral antrave nan peyi a? Sa se yon lòt ka. Ou tris paske yon moun gen 4 timoun epi li kanpe nan vizaj ou di l steril. Mesye, m konnen w nan domèn nan lontan. W ap travay lontan. M pa kwè la. Genlè, ou genlè etidye twòp, ou travay twòp. Sa w ap di konsa kòmè? Men wi. Bagay serye m ap pale w la wi. Kounye a lè w fin di mesye a sa, sa k pase? Oh, sa w te vle l fè? Mesye tonbe! Men mwen m pa tonbe, paske m pa ka fin fè 4 pitit mwen lè fini pou m tande m steril ankò. Mesye a sot tonbe. Tout sa m fè pou mesye leve, li pa ka leve. Ou wè m t ap antrave? Kòman tout sa, sa vle di ou kite l anba la toujou? Non! Ou konnen, se moun ki konn atik nou ye. Nou fè jan nou leve li. Gen dlo, m pase ti dlo, ti alkòl nan vizaj li. Li pa souke. Lè w ap pale m nan genlè ou manke fè lanmò wi. Mezanmi, lè m di w m manke fè lanmò a, e nan prizon ou ta pral jwenn mwen la. Mezanmi. Ooh, sa vle di, ou kite l anba l pa leve oubyen ou ba l dlo, ou ba l alkòl, li pa leve mezanmi? Kounya lè m di w sa pitit, alkòl ou tande an, m ba l alkòl, m ba l alkòl, li pa leve. M voye dlo sou mesye, li pa leve. Mezanmi, e timoun yo ki te la? Timoun yo kanpe ap gade. Kounya yo sezi, yo pa ka konprann sa k fè papa yo steril la, yo pa ka konprann bagay sa. Kounya te kwè, mesye pa janm leve ak tout ou wè m di w m ap fè sa yo pou li a. Mesye sezisman l pran wi, paske l pa ka fè 4 timoun mizè pou l pa pou l steril ankò. Mezanmi, hum. Pitit o, lavi sa. Sa k fè l, e kounya, sa k pase aprè? Ou ba l dlo, ou ba l alkòl. M te gon vye balèn anndan an. Oh! Balèn mis lan. Oh! Lè w jennen tout sa w jwenn se pou itilize wi. Hey! M limen balèn, m lage gòm sou li, l pa leve. Kounya s on vye lanp tèt gridap m te gen la, sou biwo a la. M limen lanp lan, m kole l anba pla pye misye. Epi l voup li leve. M delivre misye. Lisa, piga w touye m la tande. Mwen mwen te dwe a tan pare sa, peyi a tou pa bon. Piga w touye m la non. Wè fè lanp ou mete, bon si w te ka gade pye mesye a. Enben, zafè li depi l leve. Kòman sa zafè l la Lisa? Se reveye a nou bezwen wi sè. Mezanmi, e lè timoun yo wè sa yo fè? Enben, timoun yo oblije pa ka fè anyen, se lakay doktè l vini. Mezanmi, mezanmi, ou gen rezon pou tris konsa. An menm tan, Sitiyasyon an gen rizib ladan, li gen tristès ladan. Avoka mwen menm, pa t ap janm tris paske se kote nan kote pase yon moun pa ka fè 4 pitit epi li pran estéril ankò. Antouka, m pase m t ap pase, ou konnen. Mwen twò pare la sè m, m pa rete non, ou pa fin touye m nèt, ou pa gen rès ankò. Pa gen ankò, rès la rete pou lakay. Ay, tèt chaje manman, m pa rete non. Ebyen, ban m gentan mete w deyò a non. Ok. Ay, Lisa. Jezi pa fè sa, papa. Kounya, lè mesye rive lakay menm, madanm nan konnen, madanm li konnen kisa l pral di a madanm sa. Ebyen se sa menm wi. Se male wi, ou konnen tan pare. Ebyen pa gen pwoblèm non kòmè. Ok. N ap rewè. Ou! M te byen tris la wi mwen pou kò m. M byen kontan ti vizit sa la. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè. Bondye ou ban m de timoun, pa gen yonn nan yo ki vle pran levanjil la. M pale yo, m di yo men kisa k gen deyò a. Timoun yo pa tande m, yo pa vle fè menm chemen avè m. Bondye, kisa pou m fè? Se ou ki ban mwen yo. Ou ban m gade yo, se vre. Men gen de bagay, Senyè, ede m ansanm avèk yo. Paske timoun yo fè m pale twòp. A chak fwa m di yo, vin pran al legliz. Ba yo levanjil la, yo di yo ya gen tan, ya gen tan. Èske si yon manman fè yon pitit, chemen manman an fè a, se pa li pou pitit lan fè? Hum. Jezi papa, ou konn kòman w ap jere sa pou mwen paske m santi m pa kapab ankò, m pale twòp. Si sèl mwen nan kay la m ap priye, m ap mare yo menm y ap demare. Li p ap fè sans non Jezi si w pa di yon mo pou mwen. Pran yo non, frape yo pou mwen non Senyè, fè yo konnen se ou menm ki Bondye. Fè yo konnen se ou menm ki, pandan yo gen ti souf la y ap viv, se ou menm ki koz y ap viv. Pou yo pa kite anyen twouble yo. Pa okipe lòt timoun, lòt zanmi k ap ba yo konsèy pou yo pa swiv mwen. Antouka, Senyè, m lage sa nan men w, w a fè sa w vle. Kòman sitiyasyon peyi a ap dewoule? M ap di frè, yon peyi m pa ka konprann menm non frè. Paske vire tounen menm, yo nan plede tonbe menm. Peyi a pa ofri nèg anyen. Ou mèt fin lekòl menm, peyi a pa ofri ti jèn anyen. Se ke se yo zam y ap ofri ti jèn sèlman menm. Se sa, se sèl sa peyi a ofri frè. Bon, anpil nou menm jèn ki pa antre nan bandi, m te kapab di w, se pa pè ou pè non, men m te kapab di, se paske ou pa vle peye yon konsekans an retou. Anben se sa l ye. Ou just fè pridan a tèt ou. Pafwa, ou konn wè lòt ti jèn yo ap fè, ap kenbe zam bagay sa, ou pa kenbe, se pa paske ou pa t vle nan plas la non. Men se paske ou just fè yon fason ou kenbe tèt ou, jis pou lavi w ka gon lòt sans. Yo, ou pa konnen si se pa nou k la menn, nan zòn nan la, jan ti zòn sa ye la, li pa t ap evolye menn. Wi, sa w di a se sa paske m ka di w prezans nou kontan pou zòn nan paske nou santi zòn nan fè yon ti leve, ou konprann sa m di w la, paske se gras a nou menm ki kenbe zòn nan an sante ki fè gen kèk vye aksyon ki pa pase nan zòn nan. Se sipò nou tou, m te ka di sa, ki konte menm. Se sa k fè m di nou tou menn, nou pral mete de azèk nan zòn nan menn, pou nou ka fonksyone, pou kontwole lè moun nan, si yon moun ke ou pa t la, epi yo wè w kòm enkoni, pou yo ka kesyone w ki bò w soti e tou sa yo menn. An pasan papa, m p ap ba w manti menn. Tout tan prezans nou la menm, pa gen anyen ki ka tankou m te ka di ki te ka vin gate zòn nan, paske gen nèg ki wè depi moman yo antre nan yon zòn premye fwa menm, yo wè zòn ap fonksyone, yo ka bezwen tankou gate zòn nan nan men nou, men m p ap ba w manti, depi prezans nou la sa p ap pase monchè. Ou ta kite yon moun sot lòt kote se ta vin pran kòmando nan zòn nan la menm pou blag non menm yon moun pa ka fè yon bagay konsa menm. M p ap ba w manti, m pa konn pou ou menm paske mwen menm depi m la frè pa ka gen dezòd k ap fèt nan zòn nan non menm. Men si peyi a pa t an debwazman menm, pou yo pran bwa koupe fè chabon, fè pil lòt aktivite. Yo, premye fwa m wè je sa nan zòn nan wi. Oh, yo. Yo, fò m mande misye sa. Yo, yo, bòs la pale w menn. Wi, ou menm, di mal. Sa k gen la ti jèn? M pa pran respè nan men w papa, premye fwa m wè w nan zòn nan, sa k pase? Yo, kiyès ou gen nan myèl la menm? Yo, pale rapid vit m pa fè dlo. Yo, bay nèg la vag non menn, ann pale avè l. Yo, kiyès ou gen isi a menn? Yo, on matant mwen k rele Nawomi ki ret dèyè a la. An Nawomi, sè levanjil la? Ya, ya, vakans m vin pase avè l mesye. Yo, enben men fò n chita pou n pale, men paske nou pa ka pa pale, men paske nou konnen malgre w konnen jèn zòn nan, men se nou k kòmande l, men fò n pale. Yo, se jèn a jèn nou ye mesye. Mwen menm se ti pakou m ap fè nan zòn nan, petèt m te ka jwenn nèg men li marye avè m pou sa. Men sa mwen m ap site mesye bagay nan zòn nan. Depi nenpòt sa k rive nan zòn nan, se se papa. Jèn a jèn ye, jèn kore, jèn frè, yo, frè, ann pale men. Yo. Pale m enpe de ou non jèn. Bon men, ban m pale w de mwen men. Se ke m s on jèn men, Gonayiv mwen soti. Se ke m vin pase vakans avèk yon matant mwen k rele Nawomi, kòm ou di m rekonèt li. Se ke men, ou konnen, nèg e ti jèn nèg ye men. Fò nèg fè ti jèn jan bagay sa yo, m vin nan yon zòn. M pa ka ret tankou yon timoun piti men. Ok, men depi w mache selon prensip nou, m kwè ke w ap zanmi nou e w ap abil nan zòn nan. Yo, si m te jwenn nou kòm alye m nan zòn nan, men li t ap fè m byen anpil wi men. Men sètman men se nèg ap toujou kanpe sou big dyèl men. Lè sòlda m nan men ki toujou nan baz la. Si m pa sou big dyèl non men. Men ofiyamezi men lè w vin konprann lè w vin konprann miche men. W ap bon blòf miche frè. Men mwen m pa gen pwoblèm non mesye. Mwen m vle avè nou nan zòn nan la. Enben pa chalè non men paske mwen m swete nou byenvni pami nou men. Mèsi frè m. Pa pale men. Jèn kore jèn men kolaborasyon. M pap rete non men. M ap pase wè nou pita. A mwen m ap tou lage tou men m pa ka rete sèl nan baz la non men. Na separe nan wot men. Pa chalè non. O Bondye! Poukisa w pa retire m nan sa m ye a? Poukisa w pa retire m nan sa m ye a? M pa ka manje, m pa ka bwè, m pa ka met sandal. M ap pase mizè, m pa gen fanmi nan peyi a. Genlè m santi m ta boure tèt mwen anba machin. Genlè m santi m ta bay tèt mwen pwazon pou mizè m ap pase. Dye, èske m te destine pou m pase mizè? Hein? Èske m te destine pou m pase mizè? M ta renmen viv, se moun mwen ye tou, m ta renmen viv menm jan ak tout moun. Men elas, m ap pase mizè. Oh Bondye! Gade mizè m ap pase non peyi! Gad mizè m jezi, tout mizè yo vin repoze sou do m. Oh Letènèl fè m gras! Men m pap dekouraje, m konnen yon jou li gen pou l jou. M p ap dekouraje. Men yon jou gen pou l jou. M konnen yon jou gen pou l jou, m p ap dekouraje a lavi. Jodi a m ka pase tray, men demen si Dye vle, Dye gen pou l fè m yon moun nan sosyete a. M p ap pase, m p ap dekouraje. Oh Bondye! Fè m gras non Bondye! Mizè m ap pase, fè m gras non, fè m viv tankou moun. Oh Bondye! Enben, e pa ou k fè ti bino lage w atè? M pa t pale w? Ou ki se te m degaje, enben, te m degaje, enben, ou t ap konnen. A kisa m t ap konnen an? Ou t ap konnen. E pa ou k ta pral soufri pou kò w? Papa, ou t ap konnen. Ou t ap konnen, lè te bezwen pase pye w. Manman, èske w t ap pase pye w? M t ap pase pye sou ou, wi. E se tou ki t ap kase. Enben, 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 ok. Cheri, e flè sa w ban mwen an, di m non, sa pou m fè avè l? Ou pa konn ou pa konn yè de moun damou. Yè mari pot on ti flè damou pou madanm ay, ou pa konn sa? Epi kòman w fè lè nou te jèn ou pa t konn ban mwen e kounya kon granmoun ou ap vin ban m bagay sa a? Sa m konnen m pral fè avè l la? E pa fòt ou non, ou pa eklerèz. E pa fòt ou pa eklerèz wi. Epi lè kay la gade yo ya, an yo ye ya fanmi yo ya, pou nou pale. Bi ok, fè sa non. Kale, kale, kote w ye ya, en? Kiyès sa? M pa konnen, depi talè m vin la, menm manje w pa ban mwen, wè, m grangou ya. Ou konn manje twòp. Ou konn manje twòp. Ou konnen sa fò se manje, manje. M toujou di w konsa, lè w fè manje, timoun, w ap lè w fè manje ti gato, fò w wè m ka demann. Enben, manje anndan. Li anndan. Talè, talè, kote Vera, en? Yo anndan. Vera? Bon. Oh, papa. Wi, sa va. Gen mwen fè sa yon ti manje w bezwen. Kounye a w ka reponn? Ou pa fè jalou non manman. E sèl papa w te wè la? Non, non, ou pa fè jalou. E sèl papa w te wè la, jwenn papa w. Ou pa fè jalou. Madan Tonio, est-ce que tu veux voler bouchette manje nan men ton mari? Madan Tonio. Menm sifi l pa sifi pou ou la, gade w kòman w ap jete manje a. Madan Tonio. Epi w pral anmède m la pou manje. Madan Tonio, ouvre ta bouche. Men l ap lage m atè. Pour votre mari, mardi manje. Madan Tonio. Ay, ay, ay. Manje a nan men w li ye, wi. Ban m manje m, ban m manje m. Kot beyou a, beyou? Kot beyou a li menm, hein? Gade, mete sa, mete ya, mete ya, mete chèz la ya, m di w. Wè, wè chèz la, mete ya. Pa m pa renmen jan w ap pale avè m nan non, w ap bay madanm ou love epi mwen premye pitit ou pa ka ban m love konsa. Ah, ah, sa, sa, Lanmou a dwe sot nan madanm nan anvan wi pou l rive nan pitit. Enben mwen t madanm li kounya ou pa konnen 3 madanm li gen. Se pa sa m rayi. Ou menm. Bon mwen menm ki premye madanm. Kounya m konprann. Se pa mwen m rele Beyou l pap vini. Iyo. Wa konn son prensès li ye nan kay sa. Beyou wi. Sèl dòmi l pwòp. Mwen pou fè travay, mwen pou pase mòp, mwen pou fè manje epi manje pase l pa gen. Epi m gon papa ankò. Mezanmi, gwo bòl manje papa ap manje. Beyou! Ah, ki koze m sa? Manman manje w la anndan. Talè, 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 dat m ye la m ap pran nou ya. Bonswa papa. Men bouda ya. Talè, Beyou, talè, Beyou, sa ya, hein? konsa. Se manman nou, ta si nou bò isi a. A konn bagay sa yo. Se pa rad mwen ye. Dayè, dayè, kot matant nou? Matant nou. Maria? Gade, bon, Soya li menm li genlè soud. Ebyen li ka nan chanm ni, èske nan menm chanm avè nou li ye? Sèl rèl, sa ta di se pou moun nan te vini tankou van sou li. Ou gen lè moun yo gade yo pa konprann batiman. Ebyen tann li vini, yon sèl rèl ou rele la. Ou grangou grangou m gen kè la. E ba l manje a pou l manje non. Pa rele. Mesye dam, nou la? Nou la wi sè m. Kòman nou ye la? Nou byen wi. N ap manje timoun? Chita, chita. Ya, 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 ya. Mezanmi, sa granmoun sa gen la menm? Papa, ou wè, ou wè lè w al nan sosyete, ou ka fè moun wont wi. Chita, chita. Men ou mèt manje papa. Men papa, si m pa ba w sa la w ap tchwe m. Men, talè w al bat mwen pou granmesi poutèt pou ti manje a. Oh Bondye. Gen kiyè l p ap manje a kiyè. E jan l te leve depi tou piti lakay granmoun li an. Madanm ni ou twò rize. Wi e sa m ap di tou. Papa non cheri pa manje konsa. Kot kiyè a? E mwen m ap pa. Men madanm ni ap manje avè l. Ki kiyè li? Oh, l ap pale de m paske l ap manje a men. Timoun mwen an, se malere nou. Nou pa pral vòlè. Nou pa pral fè vye zak ki pa bon. Paske, wè lavi sa, lavi a lavi a tèlman di. Men, jounen jodi a la, nou nan peyi tèt anba. Lè w byen gade la, jaden pa bay, anyen pa bay. Men m gen de timoun yo la, pou m fè ledikasyon yo la, dat yo fin lekòl. Edikasyon, papa. Ba yo ledikasyon. Edikasyon. Sa vle di sa m ap di a li pa bon. Non, m pa di sa w ap di a. Sa vle di mo ou di a ou pa byen di l. Ou mete nou lekòl pou nou korije w, oke? Enben oke. E sa l ye, pitit. Enben oke. La, m pa ka fè, m pa ka fè delegasyon yo. Ou konprann? Akòz pa gen anyen. Se pou kèk rezon m rele nou la pou fon ti dyalòg ake nou la. Ou wè li? Mwen menm lakou lakay mwen gen lòd. Mwen menm m pa dakò pou tout jounen la. Moun nan kontre gen lakou lakay mwen la vin fè bank. Dayè la, lè nou ke nou pa gon bagay, pa mande vwazinaj prete. Pa mande vwazinaj de kote diri, twa kote diri. Ou konnen sa papa, ou konnen nou pa konsa, nou pa mande moun. Depi nou pa gen, nou pa pral desann vizaj nou. Epi bonjou, a fò pale swa ya wi. A voye, m wè l ap mande w vwazin, on ti bout. Kounya la ou gentan pa ka rele m cheri, e non m w ap site? Se swa ya konsa? A voye m wè l ap mande w vwazinaj on ti lwil. E vre sista? Bon m esplike w sista, nou pa gen anyen pou n fè la. Timoun yo ap mouri grangou. Mwen oblije mande vwazinaj timoun yo. Ebyen sa l ye sis, nou pa ka mouri non. Mezanmi, mande pa vòlè. Non manman, mande pa vòlè, men pa tout moun desann vizaj. Mezanmi, vwazin anba wi. Vwazin ki ret anba la, se li wi sèm. Jan vwazin sa tripotay matant, ou bezwen lè nan mache si pou bèbè yo sa se zuzu li ye mwen menm. Mwen menm m pa gen, m pa ka fè zuzu. Lè m pa gen yon bagay m pa ka fè zuzu sou li. Vwazin fèzè sa w al mande matant a, ou desann vizaj ou menm si ou pa gen. Pitanm, la ban m di nou. Pitanm, sa timoun mwen yo di a vre sis. Li bon wi, sitou n ap viv nan ti bout zòn sa, annik lougawou k nan zòn nan. Fò n fè pridan a bouch nou vre wi. Ou wè la depi mari m pa genyen pou l ba nou, pito nou retire nou, nou ret anndan, nou kouche pèsonn p ap konn si nou grangou a si nou pa grangou. Pito nou fè pridan vre wi, paske gon ti lougawou anba a la, yo di e pa ti malfektè l ye non, manje timoun tou vivan. Enben oke sista, m p ap fè sa ankò, paske m pa t ka kite timoun yo grangou. Men w gon mari w la, sa renmen manje pase loko, e li ka manje. W ap di sè m, men fò w konnen tou se li k ap redi ba nou manje anndan kay la. Men mezanmi. Dayè, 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 m ka. Li te manje manje pase timoun. Dayè, m ka manje, m ka manje, gade, Sa mwen ka bay wi. Mwen ka bay wi, gade, gade wè ya. Yo. Si di chòl kon si bay fout yon kout baton pou mete yo. Di, oh, papa, non. N ap goumen! N ap goumen! N ap goumen! Oh, non, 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 n ap goumen! Pouki diskisyon sa, nou pa byen fè diskisyon konsa, nou fin pale yon bagay epi dat sa. Antouka, an m di nou ti bagay. Li sou zen. Ban m di nou bagay. Nou konn jodi, nou pa konn demen. Sa vle di, nou sipoze pwoteje tèt nou. Paske la, moun kounye a pa bò isi, nan ti zòn isi, se lougawou yo ye. Sa vle di a, lè nou pa genyen, se pran yon grenn fèy, mete nan lang nou epi kouche n ap bwè dlo. Paske se malere nou ye, n ap rete nan kad malere nou. Yon jou, Bondye a di sèt ase pou nou. Paske mwen menm se Letènèl m ap sèvi. Antoulèka ya, se ti reyinyon familyal sa m t ap fè. Ebyen mwen menm m ap sòti ya paske m gen yon devwa avèk ti konpè anba ya. Paske l gen yon rejim manyen l ap ban mwen m pa konn bay dèyè. M di ok cheri. Epi sa gen bèy ou avèk Vera. Flète nou anndan tande. Mwen menm, ou konnen m renmen sòs. Paske m pase mwen ou gade jèn gason nan yon lè ya. Mwen menm, pou lè ka may. Ou konnen se kou nou sèlman. M di ok cheri. Se kou sèlman ou menm bay manti. Nève wi. Kounye a nou kite m tris. Kounye a la. Se la mwen anndan fè cho. M anvi al pran ti lè deyò. Ay! Paske l ap Gade pa wè son bon ti van. E sa k fè m renmen lakay mwen. Pa gen pi bon ke lakay mwen. M pa konn sa m ye a tonton m. Ki fè m nan kòlèt lage poul bat mwen. Se konsa pou m al gade bèt. E m ap gade yon gran nèg tankou m. M pa ka nan bagay bèt. E m p ap janm ka nan bagay bèt. Tonton m konn sa byen. Se. Gad kouman lè a. Lè m sot deyò a. M santi lè a. Tande madanm Dayou. Lè m kite tout sa vin konsa. Pou m bay ti grenn mwen. Bon ti pijon. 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 Bonswa. Oh, bonswa Ti Pino, kòman w ye? M pa ye. Sa pase? Paske m pase, m pase, m pase. Ah. Kounye a, m te di bon m pase la, m ka wè kòman w ye. Depi kilè? Depi jodi a, wi. Depi jodi a. Wi. Ou pa janm tèm ou menm? M tèm, m tèm, wi. M tèm, m tèm, wi. Sa w di konsa ou menm? Sa m di konsa? E sa m ap di wi. Wi. Kounye a, m sonje, lè m te piti, ou te konn ap di konsa, Ti Pino, pran ti toutou ban mwen, ban m afè m, ban m mari m. Kounye a m gran kounye a wi, mande Nino. Mesye. M ta ba ou l. Wi. Ou vle, vin al ban mwen non. Ki bò? W ap ban mwen kounye a? Mwen al lakay ou pito? Non, oh, e pa lakay mwen. N ap antre anndan pou n al fè l. Anndan lakay ou a? Wi. Nan gwo bagay blan sa? Wi. Ann ale, lè m fini m ap ba w kòb. Ou konnen m gran dam. W ap ban m manje tou? Wi, m gen manje anndan w ap fè. Ann ale. Anpil manje? Ann ale. Vini, vini, vini. Vini, ann ale. Pou m ba ti tonton. Wi, ann ale. W ap pran nèt? Ann ale, wi. Ann ale. Trennen m bwè, trennen m bwè. Ah. Non, ou trennen m twò fò.